Wè lavi sa, Bondye. Lavi sa se yon bagay ki di tout bon vre, Bondye o. Granmoun ou fèt nan mizè, ou leve nan mizè, ou pa wè si pou moute anwo, ou pa wè si pou moute anba. Se nan jaden, se latè pou travay pou genyen. Se yon bagay ki di. Mwen m pa konn pou ki papa m te se konsa li te chwazi pou n te leve nan mizè pou n te viv konsa. Men kounye a li mouri kite nou mwen se mizè. Depi maten gade m ap mache m vire pase nan jaden yo m pa jwenn anyen. Adje o. Ala de soufrans. Ale m p ap kapab non. M p ap kapab. M p ap kapab pase grangou pran mennen, pase nan jaden isit, pase nan jaden lòt bò, ou pa ka jwenn anyen. M chita lakay la m pa jwenn anyen. M pa konn sa pou m fè ankò mezanmi. M pa konn sa pou m fè ankò. Men dat fèt rive, grangou kenbe m la m pa ka sipòte. Men sa k pi rèd la, m pa ka achte anyen pou m manje, se ti ke se rad m ta mete. M pa ka gon chanjman ki pi bon. Vye rad papa m mouri kite se yo menm m ap mete. Men, m la, men men, kanmenm fè m fon fason pou sa chanje paske m p ap ka rete tann. M tande chak jou yo di konsa, on moun gen desten pou apa, m p ap kapab. Kelly! Men mwen wi. E, an nou rive. E ou sa gen ou kenbe vant ou la konsa la, vin parèt. Ou pa konnen m grangou. Kòman ou grangou a? Ou grangou. Ou grangou kòmsi boutèy a konnen pa gen anyen lakay la, ou konn pa gen anyen lakay la, w ap di grangou. Pa menm bezwen di w grangou non. Kounye a pou w nan vin plenyen di w grangou a la, kisa n ap pral fè? Nan jaden yo pa gen anyen, m pran mennen m pa jwenn anyen. Men moun ay mache anba kakawo a. Kòman moun ay mache anba kakawo a? Sa fè w pa mete yon ide nan tèt an nou la? Sa ou pa di, sa ou pa leve n ay vòlò pito figi a. Nou chache yon fason pou nou manje. Ou ki pi gran kounye a w mete lide vòlè sa nan tèt ou. Ki ankò mwen ki pi gran? Nou chache yon lòt lide pou nou mete. Ki yon lòt ide a? Bon pa gen lòt bagay pou nou fè, se si se vòlò a k ap pi bon. Pouki w pa di pou n ay mande pito? Mande, kòmsi ay mande ay pase imilyasyon, ay kanpe ay fè moun krache sou ou, aprè ay rizib yo. Sa fè vòlò a pa pi bon, ou fon vòl ou pi bon? Mande a pi bon. Mande a pi bon? Ou chita mande a pi bon. Mache pran sak la, an nou wè si n a rive nan jaden an. Menm se grenn kakawo a souse paske bagay yo pa bon menm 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 non. Twòp mizè mwen, mwen, papa m ni ale li mouri kite nou sou konsa san nou pa gon gouda anyen menm. Li pa bon menm. Nan jan bagay sa ye la kounye a pran mennen nan jaden an la kounye a pou nou wè di si n a jwenn yon bagay paske nan jan pye kakawo sa yo ye la prèske pa gen anyen nan yo. Kakawo pa menm mi menm. Kòman kakawo pa menm mi, pa menm mi menm nan. Kounye a tankou la jaden sa la. Men kounye a kisa m pral jwenn, kisa nou pral jwenn la kounye a la anba, kisa n pral jwenn nan jaden sa la? Menm pran mennen m pa jwenn anyen. Anben ann mache toujou non. Ann mache toujou. Kote m pral mache m pran? Ou menm se ou k ka pase mizè, m pa ka nan pase mizè non. Ou gen anpil pasyans, mwen m pa gen pasyans konsa non ou menm nan. Ou gen anpil pasyans, m pa gen pasyans konsa. Kounye a kisa w pral chache pou, kisa w pral chache la kounye a pou fè la mwen menm? Mwen m pa konn kisa w pral fè, m pa ka nan pase mizè anpil mwen menm. Mwen se papa m ki te dakò fè yo rete nou pou nou t ap pase mizè konsa, m pa ka nan pase mizè anpil mwen menm. Mwen fè m fon fason m gen lajan mwen menm. Mwen pa ka kontinye konsa menm mwen menm, m pa kapab menm. Mwen ou menm ou mèt mache nan jaden an mwen m ap rete la mwen menm. Mwen pa ka, m pa p pran mennen mwen menm. M pa ka rete m ap viv, m ap pase mizè menm. M pa ka rete m ap viv, m ap pase mizè. M pa ka rete m ap viv, m ap pase mizè. Prede, Prede ap pase yon pakèt mizè. Bon frè, mwen m pa jwenn anyen nan jaden an, m bouke mache. Ou pa jwenn anyen nan jaden an, m pa di w pa gen anyen nan jaden an pou dat m ap mache nan jaden an. Bon, mwen m pa ka nan pase mizè menm mwen menm. Pandan m lòt bò a m tande w di konsa w ap fon fason pou fè lajan. Pouki nou pa travay pito? Ki kote m pral travay la? Si nou travay pito, demen Dye vle n ap fè lajan pou nou ka miyò wi. Kilè n ap pral miyò? Pou dat papa nou ap travay lajan men nou rete nan malere n ap pral miyò? Li di sa kò fò retire vye lide sa nan tèt ou, ou chita vye lide vòlò. Mwen, ki bagay lide vòlò? Bon se fason sa, swa e de chwa ye wi. Se de chwa ye. M pa ka nan pase mizè, m pa ka ret nan pase mizè. Ki fason ou pral fè pou w gen lajan sa la? Oh. M ay kay bòkò, m bay yon pre pou mezi bòkò k gen andeyò a, yo di gen dyab k ap bay kòb. Mwen menm. M pa konn kijan pou fè m retire lide sa nan tèt ou menm non. Mwen menm kote m ye la m pa ka ret ap pase mizè mwen menm. M pa ka ret ap pase mizè. Men m pa ka ret ap pase mizè. M bezwen chèlbè, m bezwen chèlbè moun ap mache, y ap biye yo byen anfòm mwen m ap pase mizè. Mwen nèg ou mèt rete rete w la mwen menm m ap chache yon fason, m ap chache yon fason, m pa ka ret nan pase mizè mwen menm. M ala lanmò. W ale? M pa ka ret nan pase mizè. Bon mezanmi, manman m ak papa m mouri kite m. Retire vye panse sa nan tèt ou. Pa wè sa pou fè m retire vye panse sa nan tèt mwen non. Misye ap pale yon pakèt bagay. M di m bezwen genyen kòb. M bezwen genyen kòb, l ap di m konsa, o fè n pran pasyans, fè n travay. Nan ki lanne ke m ap pral travay la pou m pral travay pou nou gen pou bay sa miyò, pou nou pou bay sa yo chanje. Mwen m pral kay yon bòkò la mwen menm dja m bay, dja se nou de frè, swa yonn viv, yonn rete, m bay misye nan djab m gen lajan. Se sa m ap fè wi. Se sa m ap fè, mwen m pa ka rete m ap viv konsa, m fon fason m bay nan djab, djab m fini, m gen kòb. Paske twòp mizè mezanmi, m ap pase mizè konsa. M te di papa m pou fè m nan mizè. M te di papa m pou m rete m ap pase mizè konsa, mwen menm m ap chache yon fason m gen lajan mwen menm. Chache yon fason m gen lajan m vann misye nan djab. Bèl djòk nan te ba misye a, m fatige twòp, m chache sa m ap mete la. Ki moun ou ye? Ki moun ou ye? Ki moun ou ye? Ah! Gason, se mwen menm mèt Ogou Feray. Se mwen menm mèt Ogou Feray. Mwen wè ke ou menm avèk frè w la, n ap soufri, n ap pase mizè. Wi. Mwen vin retire nou nan sa nou ye a. Ou tande? Wi, papa. Gade isi. Ou wè sa k atè a? Wi, papa. Se pou ou menm ansanm avèk frè w la, pou nou soti nan mizè. Se mwen menm Mèt Ogou Feray nan bitasyon manman w ki vin etire nou nan soufrans, Wi, papa. nan mizè. Ou wè sa k atè a, wi? Wi. Ou wè l, wi? Wi, papa. Gade kote w ye byen. Pou w jwenn li, pou w viv ansanm avèk frè w la. Wi, papa. Mwen wè frè w la gen yon lanbisyon. Wi, papa. Li gen yon gwo nanm. Li gen yon vye panse nan tèt li. Wi, papa. Mwen vle pou l soti nan tèt li, pou etire vye panse sa nan tèt li. Wi, papa. E se ou menm mwen ba li l antanke pi piti. Wi, papa. Ou wè kote w ye, wi? Wi, papa. Gade byen pou w pa pèdi kote w ye a. Wi, papa. Gade lajan, gade lajan, gade lajan. Kote l gentan fè la? Kote l gentan fè la? Kote l gentan fè la?